Ok. Bob Kayou, nòmalman m ta renmen w ban m 3 top rapè w konnen ayisyen ke l te nan peyi etranje ke l te nan Ayiti. 3. E poukisa? Ou pa ladan. 3 ki konn? 3 top rapè ayisyen. Ou pa ladan non. 3 top. E poukisa se 3 sa ou chwazi? E 3 top rapè ayisyen, tou dabò m ap kouri sou Fantom. Poukisa? M ap kouri sou Fantom paske Fantom gen yon pakou granmoun ki pa dous. Fantom se nèg ki pran anpil bwa nan men lapolis, nan men blòdè, nan men tout moun, nan men gang. Menm lè, malgre Fantom tounen Pè Nowèl la, bab li byen blanch la, li stil kanpe dan, l ap goumen pou rap toujou. Li boule nan dife tou. Sa tèt li pa fin la twòp, li te pran dife. Yeah. Misye pran kouran mwen, misye pa mouri. Mwen m ka toujou di moun yo se Bondye ki gen misyon pou misye, li pa dyab. Dyab pa bay lavi, dyab pran lavi. Men èske w santi w sanble misye? Bay lavi. Èske w santi w sanble misye enpe nan fason ap reyaji? Non, m pa renmen lè moun yo di m sa paske Fantom toujou ap di yo ou fou wi menn. Yon moun fou ye wi menn. Tankou dènyèman m te sakaje frèday. Fantom rele m, m pa pran apèl la, m kanpe dan. Fantom tounen rele m ankò, m kanpe dan, m pa pran apèl. Epi misye di m, yo, sa k ap pase w konsa la? M pa konprann ou. M rele misye, m di misye, m pa konprann jan w ap pale a tou frè. Oh, m pa konprann jan w ap pale a la tou my nigga. Di misye vini la, l ap pale kaka pa m tou voye Fantom anlè. Fantom di, bro, poze, poze cheri, poze, ban m pale avè w. Ou konnen m renmen w anpil frè m. Epi saj pase w. M ap gade Fantom kounye a, m ap gade Fantom kounye a k ap preche m. E sa k fè m anvi chanje. M ap gade Fantom, yon moun y ap di, Bob Kayou menm jan ak Fantom, m pa vle wè yo. De rapè, tan yo frekan, tan yo soumoun, yo menm jan. Yo pa pè di nenpòt bagay. Nou fèt a tanperaman nou, nou p ap chanje l. Fantom di m, Kayou menn, li lè li tan pou vann yon lòt imaj menn. Ki moun k anvi envesti nan ou menn? Yo pè karaktè w menn. Li di Bob Kayou, fò mwen chanje bagay yo menn. M pa vle w nan bif toutan menn. Ou wè jan w al pale a Fred? Fred gen dwa gen 50 moun ki renmen l la, 50 moun sa gentan pa renmen w. Fred se yon gwo pwodusè li ye. Ou pa t gen dwa pale avè l konsa. Monchè m vin di w, Fantom fè m frèt wi. E pa pè m pè l non. M ap gade Fantom y ap di san moral, san bagay, Fantom k ap fè moral mwen. Pandan Fantom ap di m pi fou pase l. Tout jounen Fantom pi fou pase l. On tèt cho ye. On 6 k ap korije on 9. Yeah. M di yo, m sipoze chanje. Se sa k fè m di ane 2022 an m sipoze yon lòt pèsonaj. W ap wè m pa pral nan mizik bif, kote m pral joure nèg. M ap fè l wi. Bòs Ben site non m tou reponn li. Men m ap plis fokis sou mizik love, ego trip. Pou mwen, omwen si ya mete m nan de pwogram m ap viv de sa m ap fè a. Dezyèm rapè. Depi gen mizik k ap mache m ka vann. Pou m ba w de lòt rapè yo. Dezyèm nan. Ki pase anpil mizè ki rive kote l kanpe an la. Epi, dezyèm rapè m ap ba ou, m ap ba w Blaze One. Wi. Menm si towo sa ki. Anpil, Blaze One son nèg mwen konnen l, mwen fè hit ansanm avè l. Bon Kayou, fon ti kanpe la. Ban m tou bay mesaj sa ankò, m di l deja. Moun ki t ap bay misye konsèy pou l kite Haitian Fresh yo, kisa yo fè pou Ayisyen la pou kraze, Ayisyen pa la pou konstwi nothing. Si Ayisyen te konn konstwi, Ayiti t ap Dubai. Wi. Paske nou gen pi gwo istwa ke yon pakèt peyi. Yo wè la Haitian Fresh, y ap ba l kounya kote kounya, kote li fè sa dènye li la. Ou konn sa mwen vin reyalize tou Boss Ben? Tankou plizyè fwa ou rele m, Kayou, e monchè m gen tèl moun ki vle sipòte w, e m. Boss Ben, yon egzanp m ap ba ou wi. Tankou yè w fè yon bagay m renmen l, e gon moun ki rele l di l vle sipòte tèl pwojè, ou rele moun nan mete l sou liy avè m, ou di moun nan, konbyen w voye pou Kayou? Moun nan di tan. E li pou di l. Epi ou te di m ni depi anvan ou pale a moun nan. Epi ou vin di, yo, avan tout bagay, e konbyen w voye pou li? E di moun nan mèsi Bob li sou liy nan la, salye l bagay, m salye dam nan, m pale avè l. Epi, bwòdè, e pa tout nèg ki gen kouraj pou fè l. Gen nèg k ap viv la ki se fwod sèlman k anndan tèt yo. Ou pa pral fè kaka, ou pa pral fè kaka pou de gouden. Tande sa m ap di w la byen granmoun. On peyi kote kòmsi tout nèg ap goumen pou tèt yo, tout moun ap goumen pou yo byen pase. Pa gen moun ki prè pou ede pèsòn vre. Lè w jwenn yon grenn moun ki kanpe l di vle sipòte w granmoun, ou mèt tande moun sa pou fè wout la avè l. Ebyen, lè Fantom kanpe l di m sa, m ap gade Blaze One, tout moun t ap di, Echann fwa sa ap itilize w, lage pye w, lage pye w, bagay. Jounen jodi a, Blaze One te pi cho lè l te nan men Echann Fresh ke kounye a. Bon nèg la avèk nèg k ap moune bèl machin, se rap w ap fè men, se biznis, showbiz. Chita la Paske kisa rap ye an swa? Tou dabò rap se showbiz. Gen nèg la Boss Ben ki gen milyon, dè milya. Ou konn wè 5 gwo bling bling men longè yo pa wil non. Nèg la mete pou fè show time my nigga. Ou konn lè nèg la mete wil, nèg la mete wil lè l pral nan BET. Nèg la mete wil lè l ap fè yon videyo prive. Nèg la pa p met fake, li pa p met wil la pou l pran lari, menm lè l te gen 100 000 gangstè. Wè mindset ou, li ret an pou America, viza ou poko genyen. Paske gen nèg ki pa konprann. Haitian Fresh pran Base One, al nan gwo radyo, tout gwo son, bagay entènasyonal wi. Oh, epi nèg la al fè yon bòz pou ou, ki bòz nèg la ale l fè? Nèg la ale l fè kèt, li fè yon bèl photoshoot pou ou, epi l kanpe l di, ou siyen avèk Adidas. Mezanmi, bagay sa fè yon bri. Bagay sa bay Blaze One yon level nan peyi. Bob Kayou, M tèlman kontan pou frè a. Ban m yon minit m di sa. Ou konn kòman biznis ameriken an fonksyone? Nèg la ap moutre w bèl kay, bèl machin li lwe yo, l ap moutre w si se affirmation li l ap travay pou l ka vin gen. Ayisyen an pa konprann, li di w gen foli, men se nòmal. Si nèg la ap moutre w li gen gwo kòb nan men l, men Ayisyen an moutre w yo, li mouri pòv. Sa vle di lè w gen yon nèg tankou Haitian Fresh, ke w vle w pa zanmi, Boss Benz gen Rolls Royce li woule, m pa konn sa l kote l jwenn li, Boss Benz woule Bentley an tou. Men depi yo wè w, gade jan m fre la a, kiyès ki p ap renmen jan m ye a? Men nèg yo pa konprann. Lè yo wè Blaze One konsa, Ali monchè frè m. Yo sòti pou kraze l. E kounye a, gade kounye a, li ret fò tande dan l pa konn ki kote l ye nan kay la. L ap fimen. L ap fimen. Enben, ban nou twazyèm non la, twazyèm moun nan. E ki se Fantom Blaze One, e twazyèm non an. Twazyèm non an. Monchè, Wendy fè yon travay nan rap kreyòl. An sèl jou ou pa konn Baky, ou pa wè Baky non, nan 3 moun. Pa Baky, a Baky pa rapè non men. Ou fou men, Baky e zouk li fè. E kisa lè w pran Wendy men. M pa ka pran Wendy pou nivo kòmsi yo nigga, kòmsi like rapper, the rapper, kòmsi nèg ki street, nèg ki ka fè, yo. Wendy son nèg ki lach, Wendy pa yon rapè gangster. Wendy son nèg sa l chante pa li l ye, Wendy son nèg ki saj, mwen son nèg ki dou. E m aprann aprann de Wendy tou. Wendy son nèg ki enb. Wendy wè k ap di gwo pil betiz yo, Wendy son lòt moun. Wendy son yon pèsonaj ke tout moun bezwen. Se li ki ekri, men misye ekri byen tou. Misye konn ekri anpil. M ap bay Wendy twazyèm plas poukisa? Se pa pou m achte figi okenn chinwa. M pa pè chinwa, m pa pè pèsòn. Tout moun konn tanperaman m. Fann langèt. All day. Sof ke Wendy fè yon bagay ke anpil rapè pandan jenerasyon m nan pa janm fè. Anpil rapè pase pa janm fè. Ou gen Easy One ki te yon gwo bout tonton rapè ki pase inapèsi granmoun. M gen G-Bobby Bon Flow ki se lejann, yo pa t ba l opòtinite, yo pa t ba l chans pase pou l te vann tèt li jiskaske l detwi. Mwen gen Jimmy Ho, mwen gen Full Bass, m gen yon pakèt gwo bout rapè ki tonbe, ki pa t gentan jwi anyen. E nèg sa yo te gen kout plim, yo te gen tout bagay. Sa m ba ou nèg ki nan nivo anlè, men menm lè m ap pran underground, underground nan pi mechan ke sa k anlè yo. Bon Kayou, si m ta di w yon katriyèm moun nan rapè yo, kiyès ou t ap pran? Ou pa, la w ap pran Baky kanmenm la. Yon katriyèm moun nan rapè yo, Blaze One, Baky, Baay, Toby, Mechans-T. Non, non, w ap chwazi ou pran Baky? Yo, ou wè Mechans-T papa. Mechans-T se yon bèl rapè. Ipokrit pase l pa gen, lach pase l pa gen, mouda frèt pase l pa gen. Se yon bèl rapè. Kiyès sa? Ti Mechans-T. Wa lach. Misye ipokrit anpil. Sa fè m kou chat. M fè yon mizik avè l, li tann mwen vire l delete vwa m. Oh. Jiska prezan. Sa w di m la? Kounya la, lè yo mande l mizik la twò piti, fò mizik la fèt. Misye di m kounya la, frè m, nou pa gentan pou bagay sa, n ap gentan fè yon bèl bagay. Di Mechans-T gen 1000 dola pou li, ou pa bezwen peye m pou nou fè yon mizik ansanm. W ap tande repons la. Gen anpil gwo rapè tou, m pa bezwen site non la, non pou bif pa anvayi. Gen rapè la, depi w di yo sou mizik avè m, vant yo sipoze tranble. Ebyen ok, ok, bon, Bob Kayou pou n fini, e pa bliye ke Bob Kayou, tout moun ki la, fò n sipòte l, al like, pataje bagay li, e mwen menm m kanpe a Bob Kayou. E m ap di nou mizik, mizik Konbatan disponib tout kote sou tout platfòm yo, iTunes, Amazon, tout kote nèt. E m fè mizik sou TuneCore lan tou, al sipòte yo, paske se sèl fason pou moun sipòte m. E lè w sipòte m konsa w al achte l, ou pèmèt ke mwen menm lè revni an vini, m itilize l nan mizik ankò. Ou wè sa m ap di nou? E paske se avèk kòb la pou m fè videyo, se avè l pou m abiye. Men m vin Sendomeng la, m vin fè 2 videyo. M ap viv pou kont mwen an ki gentan gen 1 milyon view. Nou fè videyo a la k ap sòti nan semèn nan. Epi, m gen yon mizik la, m gen yon demwazèl la ki di m l anvi chante, men l poko konn chante ditou, l pa atis ditou. E trè byento m pral kraze rezo sosyo avè l. Mwen ekri yon mizik, mwen chante l, m voye l ba li, m di l aprann. Lè l fin aprann li, kounye a m ba l lyrics yo. M di l ou chante l, li pati pa w la. M chante pati pa m nan, m chante pati pa l la an feminen nèt. M di wè jan m di l yo, konsa pou w di l. Bèl bagay, bravo. M tou pran plas fanm nan, m chante l, m di manzè konsa pou w di l. Manzè prè la, dèyè se manzè gen vòl 2 zè, e mwen k ap pran machin al pran l nan èpòt entènasyonal Sendomeng nan. Ok. M ap al pran manzè mete l nan Airbnb l. N ap tou chita, manzè di m l ap vin ak koulè pou l met nan cheve m, li bezwen fè yon bagay big. Manzè vle gwo bagay, manzè gen ti bagay nan men l, manzè pa mal. Manzè di l vle fè yon gwo bagay avè m. E avan tou m di manzè pa lwe gwo bagay. Wè vann tèt ou byen. Pa janm al dèyè pran poul sou entèl ki te fè. Ou ka toujou al pran poul sou entèl ki te fè pou fè yon bagay ki tèlman pafè epi lòt moun chwazi envesti ou kenbe liy nan viv de li. Pa janm al fè yon bagay pou fè moun wè. Bon bagay. Kòb kay. M ap moutre w kijan pou fè l epi n ap fè yon bagay big deal. Epi, yo, se, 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 pandan w rele m nan la, se modèl y ap voye montre m pou videyo a demen. Avèk machin, manzè ap di m al lwe lòt bagay. Ou wè sa m ap di w? Sa m ap fè, pale avè l, di ke Boss Benz ap sipòte w depi w nan nenpòt pwojè a, mwen menm m ap la. Si m pa ka bay piti, m pa ka bay gwo, m ap ba w bagay kanmenm. Bob Kayou, pou nou ale, pou nou fini, Bob Kayou, m ta renmen w ban m 3 moun ki rele tèt yo rapè e kòve. Monchè, ou foure m nan bif la nèt. M ap fon jan m retire m nan bif la. M ap elwanye m de bif la chèf. M pa vle fè pèsonalite. M pa vle fè pèsonalite paske mwen m vle soti nan bif la nèt, man. E pa bif li ye ou ka bay li. Menm jan medam fon mouda yo pa konn chante, nou konn sa, ou pa gen talan. Ou ka bay 3, 3 moun ou konnen ki pa rapè menm. Ou bay 3 ki bon. Pa ban 3 ki pa bon. Ou konn sa, ou konn kijan m pral reponn ou, ou ka desi de repons m pral ba ou an.